Konsa w te ka di l men mwen? Men ou di m ou bezwen m pou yon bagay enpòtan, m vin pou pwoblèm. Kenny, ou pa wè avèk kiyès w ap pale la? Sa vle di kounye a mwen menm ki merite tout sa w ap fè yo? Tande la, sa m fè? Ok, sa ki enpòtan ki fè m rele w la, se paske absans ou ap ban m pwoblèm. Talè, ou wè m vin la m pa vin pou twòp cheri. Ou di m ou bezwen m pou yon bagay ki enpòtan. Ebyen, se li menm m ap di w la. So, absans ou tèlman ap ban m pwoblèm, m pa kache di w. M ap mache, je m ouvri, men franchman m ap gade m san vizyon. M tankou yon machin ki san limyè k ap kouri nan yon wout ki chaje avèk chòk. Tout resò lanmou m kraze. Tande wi, sa w t ap di m nan pran tan. M ap mande w eskiz paske m te kanpe pou m te tande demwazèl la. Men m panse tou w ap ka konprann mwen. E m panse w ap padone m tou. Kòman w di w pa wè? Men cheri, ban m di w, mwen renmen w. Ou pa konprann sa e ou pa wè sa tou. Sa vle di ou pa eseye wè devan w kounye a se yon skèlèt ki kanpe? M te. Ou te renmen m. M pa gad sa, sa pa bon menm. Nan moman an la pou m ap gad bagay sa yo. Fò lè w ap pale m pa menm gade w. Sa vle di m pa bezwen wè tout bagay sa yo, ok? Men Kimi, asireman, sa pou m ta di w sèlman, make sure ke w padone m. Padone w pou kisa? Aprè tout sa w sot fè m yo, kounye a w ap vin mande m padon. Padon pou kisa? Kanpe nan lari a madanm ou, fè pil gras, epi sa k pi rèd la w t ap soti, swadizan w t ap soti ansanm avè m, ou pa konnen. Ou ret nan pale ansanm avèk madanm ou kounye a w ap di m padone. Padone w pou kisa? Di m non. Cheri ban m di w, men sa vle di, ok, m pa merite padon. Ok, padon pou kisa? Asireman cheri, bon, m pa vle. Men tchouke nou retounen jan nou te ye an, paske absans ou vrèman toumante m. Vrèman? Ok. Padone w. Pou m padone w fòk mwen ogmante sou ou. Men cheri ban m di w, sa vle di nou pa t gen yon lanmou kondisyon, men kounye a pou w padone m ou met tchouke fò w gen yon kondisyon. Pou m padone w fò w gen yon kondisyon. E pa padon w vle, e pa chwa. Men ok, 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 m bezwen, ok. M bezwen retounen jan m te ye an, mèt ban m kondisyon. Ban kondisyon. Asireman. Ou wè si pou m padone w, pe enpòt, manman w, sè w, yon kouzin, yo voye yon foto ban mwen ansanm avè l, m garanti w ou pa menm bezwen vin kote m. Men sa w di la cheri, imajine, ok, ou konn manman m pa vre? Ou konn sè m yo? E pou m montre w. Men non, ou te di m se pa t yon kouzin ou. Ebyen e sa k fè m pran tout efò sa. Non, men ban m di w, ou konn sè m yo, ou konnen manman m pa vre? M rete kwè si w wè yon foto m a manman m. So, cheri, la sèl choz m bezwen pou nou retounen jan nou te ye a. Se. Sa fini m padone w la? Men non, si w padone m, fò w ka pwouve m ke w padone m tout bon. Ebyen, sa, m pa gentan di w m padone w? M pa vle se di pou di m li, men tchouke l sot nan kè w cheri, sa sèlman m vle. Wi. Li soti nan kè w. Pwouve m li. Yo, a wi sa menm. Ou pa met Kimi alèz menn? Kòman, m mete l alèz wi. Non, ou pa di l ou konn manyen zam, ou konn tiye moun men ou pa polisye menn. Sa w di a, li grav anpil anpil. Fò m di w, pwoblèm nan, se pa mete l alèz la ki enpòtan la menm. Donk mete l alèz nan tout lòt bagay, men sa, franchman, m poko janm wè ki mwayen m ka di l. Gen tout, m pa vle m ta di li nan moman la, men pou l ta ban m vag. So, Kimi pa alèz avè m pandan kèlke jou la men, franchman, ou wè kòman m, tout gwosè m ale men, menm spò m pa t ka fè. Se li m konnen pou kont li tou men. Men m pa rete kwè sa, paske pa gen moun ki fasil konsa. Pa gen moun ki konsa, so sa isit la menm. E ou menm ki konn sa tou, se ta konnen l m ap konnen yo di sa sèlman. Pa fè sa monchè. Se yon blag m fè. Fò w konn, non, fò w konnen tou, verite pa konn kache. Men m ap ba l verite a, m ap ba l verite a. Men antouka, mèsi anpil pou konsèy la, men m poko kapab non. M poko ka ba l verite sa. Alò. Bon, e spò n ap fè papa? Ann kontinye. Kontinye paske w ap fè. M ap di w, bon, e pa lejè w ap leve, mwen menm m pran poz la. Ou konnen, m ap kontinye, m bezwen gwo nèg la papa. Men se. Sa rèd wi a. Bonjou Kimi. Bon, m pa menm bezwen fè pleyonas pou m mande w kòman w ye, paske vizaj ou gentan pwouve m ke w pa anfòm. Kòman sa? Ou pa menm bezwen mande m kòman m ye? Pou ou m pa konn moun ki anfòm? Sa vle di jan m wè vizaj ou an cheri, m gentan wè ke w se yon moun ki pa anfòm cheri. Ebyen m pa gen pwoblèm, mwen anfòm lè sa. Ou anfòm? So cheri ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non. Jis ban m pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm non. M anfòm. Cheri ban m di w. Ou wè ou pa egare. Nan pami moun ki pa ka janbe lari pou kò yo, ou pa ladan l. Sa vle di jenòm ou avè l la cheri, ou pa gen okenn ti pwoblèm avè l, okenn ti dout de li menm? Non. Lang a dan pa janm pa mòde. M te ka nan yon ti diskisyon epi nou rezoud sa. E poukisa w ap poze m kesyon sou doudou? M bat bravo pou ou cheri. So, m mòde kwè nan yon moun. Ban m di w cheri, yo pa ti misye, m ka di, menm ke m pa kolòn li a 100 pousan, men e zanmi m li ye, nou pale souvan. So, avan nèg la avè m, l ap esplike m ki tray li dè fè w pase, l ap pran fanm sou ou pasi pala, pou l ka fè w fè jalouzi tout bagay. Ah, monchè, pran tèt ou tande. Pran fanm sou mwen pasi pala. M pa okipe w. E, poukisa, poukisa, sa w bezwen menm? Kisa w anvi di m nan? M pa anvi di w anyen grav non cheri, men m just vle moutre w ke moun ou gen nan men w ou gen dwa panse ke l sensè avè w, ke se avè w li vle viv lan, poutan w nan erè cheri. M pa ba w manti. Ou pa menm, ban mwen, kòman m ta di sa? Ou pa menm senkyèm fanm ke misye genyen l pi renmen non. Ou wè sa m di w? Ou serye? Cheri, ou wè, menm si w wè m ta gen yon ti souri sou lèv mwen, e pa blag m ap bay. Se yon nèg m leve avè l. Kounye a, te gen, ou konnen te gen kèk ti distans parapò avè mwen ak misye. Nou te vin yon ti jan dezakò, men kounye a nou retounen kolòn menm jan an cheri. Ou wè? Gon bagay m pral di w la, bon, si se manti di manti m tou al lakay mwen. Èske ou pa jwenn yon foto kote ke misye t ap pale, t ap fè diskisyon ak yon ti dam? Men non m jwenn foto li menm ansanm avèk yon ti dam men pa gen anyen ki di m se nan diskisyon yo te ye non. Ah bon? Epi diskisyon kisa? Ou vle konn diskisyon kisa? Wi. Enben, wè, ban m di w bagay. Ou wè ti dam sa, se diskisyon l t al fè a misye, paske li jwenn misye yon lòt fanm. Li vin mande misye sak pase kon te kwè e sèl li menm li gen kòm mennaj kòman l fè a lòt fanm sa kounye a pale anpil diskisyon met pye sa vle di misye te nan gwo bri a ti dam nan poutèt sa sa vle di misye gen lòt fanm e pa sèl fanm sa non li gen e sèl fanm sa ti dam nan te wè men misye se yon lo fanm li gen dèyè l wi cheri e met tèt ou sou zepòl ou tande pitit ou pa sanble sa non Kimi tankou m gen yon zanmi m la menm so menm. Sa la chèch yon bon timoun men ou byen sanble a misye cheri. Ou gon zanmi w e sa vle di ou vin pale pou zanmi w nan, ki zanmi sa? Oh bèl ide cheri, so m pa vin poze pou moun non cheri. So se pou moun tankou m gon zanmi m ki rele Marvens e ki mache nan legliz e wè legliz ki pi wo wè bon sa ka rive ou konn wè Marvens paske misye toujou ap evanjelize nan zòn nan misye patou bon sa misye son bon ti jèn antouka. Anyen pou Marvens ou vin pale la. Si m konnen m pa menm kanpe pale avè w. Non cheri, se pa de kesyon goumen avèl. Ah, mèsi. Kimi! Kèt mesye! Pa bon sou manzè la. Jan m kòmanse ap byen pase la. Ah, èske se mwen ki fè erè? Mavense an genlè pa gou nan bouch manzè non. Antouka m ap kontinye pèsevere epi tou m ap fè Mavense met may men. Paske lavi a gen revè ladan l. M pa ka pran echèk la konsa non. Bonswa Rodrigue.